bagay yo, ou wè peyi a. Bon, bagay yo konplike, bagay yo anpil, nou gen anpil bagay nou pral gade avèk ou. Men premye bagay, piske la nou fon pale pandan semèn ki sot pase a de l'assassinat du président Jovenel Moïse, nou pale de 4 an asasina, alò, prezidan Jovenel Moïse, e anpil kolaboratè pale isi a, nou de moun ki toujou gen gade pozisyon yo, e ou menm, depi sòti w Lèzetazini Damerik pou antre an Ayiti la, ou se yonn nan moun ki kenbe dosye sa a, ou toujou pale de asasina prezidan an, ou toujou pale de prezidan an. Kijan ou viv, senatè, se 4 an, 4 an aprè asasina prezidan Jovenel, epi reyalite politik sa a, jodi a? Bon, e ou konnen, rezon menm ki fè yo tiye prezidan Jovenel yo, se sa k fè ke nou tonbe kote nou ye jodi a la. Donk, m panse ke 4 an pase, e m te di l, menm lè m te nan prizon kay blan an, m te di l ke prezidan p ap jwenn jistis. Paske depi 24 èdtan aprè asasina prezidan, m te gentan wè ankèt la kraze sou pye. 48 èdtan aprè, m te kab wè ke pa gen. Ou te gentan wè ankèt la kraze? Men mwen te di l. Ou mèt al regade achiv yo, aprè m te di l, de twa jou aprè asasina prezidan, m te di ankèt sa kraze. Li p ap rive okenn kote. Premyèman, se Diye k rantre kay prezidan. E Diye, pa gen okenn manti nan sa, e Diye. Paske de nan nèg sa yo k rantre a, se yo k te kidnape m, mennen m Etazini. Kòman fè lè yo touye prezidan kounye a y ap di se pa t yo? Non, se Diye k rantre kay prezidan. Se yo k asasinen prezidan. Alò, menm nèg k asasinen prezidan an, premye minis ak otorite dalò yo, pou yo pran madan prezidan an, premyè dam nan, e premyè dam nan menm tou aksepte ke yo voye l Etazini kay moun sa yo ankò. Dezyèmman, kòman ajan FBI ka rantre sou yon kay yo poze sele pou yo jwenn endis tout bagay, pou yo jwenn kamera, pou yo wè kòman bagay yo pase, pou FBI pran l al Etazini avèk tout kamera, tout bagay, yo rantre anndan kay la, yo pran sa yo vle pran, yo pran dosye yo vle pran, yo vire do yo, y ale. E ki pizè, Leta ayisyen, pèp ayisyen an aksepte ke nèg yo vin la, yo pran tout gwo responsab ki te kab ban n dezenfòmasyon, ki te kab mennen n vrèman vre kote pou n arete vagabon ki tiye prezidan yo, yo pran tout y al Etazini avè yo, yo kondane yo swadizan, e kounye a yo di w se nan 20, 25 an ke w ap kab konnen kisa moun sa yo te di paske se sekrè deta. Donk mesye, donk lè depi lè sa a tout moun wè se yon blòf, se yon blag k ap bay, nèg yo di se DIE yo ye. Konpayi k finanse nèg yo se Etazini li ye e nan Florid la. Pran nèg yo ankò, yo fin met dife nan kay la, kounye a nou rele yo nou di yo ede n etenn dife. Se sa k ap pase an Ayiti a la. Se blan an avèk elit ayisyèn nan, klas politik mafya a, se yo k kreye gang yo, se yo k ame ti mesye a sapat yo, se yo k fè yo fè kidnaping, se yo k fè yo vyole, kraze peyi pou enterè yo. E kounye a se yo menm ankò k pran pòz y ap chèche solisyon pou rezoud yon pwoblèm ensekirite ki ka rezoud nan mwens ke 90 jou. E m kanpe m siyen dèyè l. Si vrèman vre, se Ayisyen k gen kontwòl, se moun k ap travay pou Ayiti k gen kontwòl, ki gen volonte pou mete fen a dezòd sa a. Donk ou menm ou klè la, se yon ankèt ki byeze depi o depa. Donk la nou pa ka. Nou pa ka kont, sa k ap fèt la la, li p ap mennen nou a yon pwosè oubyen jistis pou prezidan an. Alò, tout moun konnen, tout moun konnen se yon blòf, se yon blag k ap bay, se yon maskarad k ap fèt. Prezidan p ap jwenn jistis. Pa ak moun sa yo de tout fason. E pou prezidan jwenn jistis, fò n gen yon leta serye k pran tèt peyi a, non sèlman pou kenbe nèg sa yo ki non yo enplike nan kesyon asasina prezidan an, men osi nèg ki al Etazini yo, pou nou ekri Etazini pou voye nèg sa yo. Se pa John Fitzgerald Kennedy yo tiye la. Se pa George Bush yo tiye, se pa Clinton yo tiye, se Jovenel Moïse, prezidan Ayiti yo tiye. Kisa nèg sa yo menm y ap fè nan prizon e nan men lajistis amerikèn? Sa lajistis amerikèn gen pou l wè ak pwoblèm sa a? Se prezidan yo touye. E jiskaske yo pwouve m lekontrè, pou mwen Etazini nan touye prezidan an tou. Men kòman nèg yo fè ka Etazini? Ou klè sou sa? Mwen m klè sou sa mwen. Mwen klè sou sa e nèg ki vle fache fache nan fouk li. Men se vre nèg yo enplike nan tiye prezidan. Se senatè, gen kesyon ke nou te kapab, senatè, gen kesyon ke nou kapab poze tèt nou, enfòmasyon ki vin jwenn nou ke Vincent, Vincent se youn nan moun ke yo te endekse nan tiye prezidan, te menm di ke avèk megafòn nan, se Vincent ki t ap pale, t ap di se yon operasyon DIE, bagay sa yo. Men gen enfòmasyon ki di nou ke Vincent pa nan prizon non. Vincent lage wi. Kòman nou menm, kòman ou menm ou rive ou konprann sa? Epi n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, Lèzetazini rantre la, li fè tout sa l kapab, alòske Vincent, enfòmasyon fè n konnen ke Vincent li menm, li libè, libè tout kote, li pa nan prizon pou jounen jodi a la. Li tèlman lib, dènyèman li te gen yon entèvansyon pandan l ap kondwi. Pa serye? Ah bon? Li tèlman lib. Sa w di m la, li te fè yon kontravansyon dènyèman la? Kontravansyon. Tèlman misye lib. Donk, ni Vincent, ni Solage, tou 2 nèg sa yo te nan kidnape m. Nèg sa yo te nan fè operasyon Okay kont mwen. Non, non, Senatè Guy Philippe, fò w kanpe. Non, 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 dezole, nou oblije. Tande, Vincent, tout moun konnen ki te rantre kay prezidan nan asasina prezidan. Ou di l tèlman lib dènyèman l pran yon kontravansyon la pandan l ap kondwi. Fè afè, eseye mande yo pou wè si se pa vre. Bon, y ap toujou kab di se manti, e sa m di w la se yon verite li ye. Vincent nan lari, Solage nan lari, nèg yo nan lari. Nèg yo, nèg yo t ap travay pou chèf yo, yo fè travay chèf yo, e travay la pase jan l pase a la, yo raple yo, yo rele yo. Kounye a nèg yo rilaks nan peyi yo. Nèg yo pa t janm ayisyen. Nèg yo pa t janm vin la vin travay pou Ayiti. Nèg yo te nan tantativ dasasina kont mwen Okay. Yo te ladan l Pestel a plizyè repriz. Yo kidnape m, yo te la, yo nan foto kote yo kidnape m. Epi aprè nèg yo rantre kay prezidan, yo asasinen prezidan an. Kounye a yo di w se pa vre, yo pa ta jan di ye. Mesye, sèl yon timoun fout pou ta kwè ke nèg sa yo pa ta di ye. Sèl yon ta di ke gwo operasyon sa ap fèt la an Ayiti pou anbasad amerikèn pa ta okouran. Yo te okouran. Yo konnen l. Mentnan nan yon ka konsa, la nou katran, nou wè 5 jij denstriksyon ki pase sou dosye a. E gen jij ki mawon, gen jij ki itilize dosye sa ki mande azil, gen jij ki yo pa menm fè 2 3 mwa avèk dosye sa, yo retire kò yo, bagay la twò cho, jiskaske w rive nan yon jij Voltaire ki li menm pwodui yon òdonans, e nan òdonans sa plizyè non site, e se sa ki mennen nou jodi a nan kou dapèl kote nou wè gen yon defile, nou wè ansyen premye minis Claude Joseph, nou wè Badio, nou wè Reynald Luberice, nou wè otan de lòt moun k ap defile nan kou dapèl la, otan de lòt kesyon k ap poze pandan ou sot mansyone yo la, Ozetazini Damerik, gen moun ki gentan kondane avi, genyen lòt demach k ap kontinye. Nou anpil bagay pandan katran sa, e ou menm ou klè, ankèt la byeze depi o depa. Bagay la pa klè. Kisa k ap fèt mentnan? Kijan moun ka espere on jistis pou prezidan Jovenel Moïse nan enbroglio sa a, nan meli melo sa a ke nou ye la a, senatè? Lè w gen yon pouvwa serye, yon seri Ayisyen serye k rive nan tèt pouvwa, k pran pouvwa a, ansanm ak pèp la, lè sa a, n ap kab kòmanse konprann, eseye konprann koz reyèl asasina prezidan an e aktè, vrè aktè yo, moun ki te kanpe pa dèyè yo, k voye nèg bra ame yo al asasinen, imilye, kraze yon prezidan. Men toutotan nou gen menm estrikti pouvwa sa a ann Ayiti, toutotan se anbasad amerikèn ki prensipal sispèk nan dosye sa a, se li k ap met prezidan, se li k ap met premye minis, se li k ap met minis jistis, se li k ap met minis enteryè, se li k ap mete minis defans, se yo menm ki pou deside kiyès ki chèf polis, kiyès ki tout chèf ann Ayiti, ou p ap janm rive okenn kote paske kriminèl yo sou pouvwa. Le jou pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel, se le jou ke kriminèl yo pa sou pouvwa e kriminèl yo vin reponn devan lajistis ayisyèn, devan pèp ayisyen. E si nou fè l, se pouvwa a pou nou pran, se kontwòl pouvwa politik la pou nou pran, epi pou nou di, men yon lòt Leta, men lòt baz n ap poze pou yon lòt Ayiti, pou nou avanse, e fòk nou fè, fò nou konnen, fò nou al jis nan fon, pou nou konnen poukisa nèg. Se polisye m te ye, m konn tout bagay lè m ap mennen yon ankèt. Premye sispèk la se anbasad amerikèn, paske se DIE ki rantre kay prezidan, e se moun ki rantre kay prezidan, mwen konnen yo mwen menm pèsonèlman, m konn se ajan DIE yo ye. Piske yo te vin eseye asasinen. Donk ou pa, ou menm ou klè sou sa wi maten an, ou menm ou klè se DIE menm ki rantre lakay prezidan. Wi, sa pa gen okenn manti ke 2 nèg sa yo se DIE yo ye, mwen menm. Ou konfime sa? Solage ak Vincent se DIE yo ye. Epi tout prèv yo, tout endis yo mennen n Etazini Damerik. Keseswa se konpayi ki t ap achte zam fè moun rantre, keseswa se kijan lajan t ap sikile, tout pwente vè Lèzetazini Damerik. Alò kounye a, ann sispann fè ipokrizi, ann sispann pran pòz nou vle bay prezidan an jistis, pandansetan n ap achte figi anbasad amerikèn, n ap achte figi pil mèsenè ki la yo, ki te nan tiye prezidan an, ki aktyèlman anndan Palè Nasyonal toujou, y ap travay avèk Leta ayisyen, se Etazini Damerik okouran, yo konnen. Yo gen dwòn nan men yo, yo gen zam nan men yo, y ap asasinen moun, y ap kontinye fè bagay yo, e yo te la tou lè yo t ap asasinen prezidan an. Jovenel Moïse. Sa ou kwè, m pa konnen pandan jou sa yo, enfòmasyon an li menm li sikile, gen plizyè moun ki konfime li, sèvè kamera prezidan Jovenel ke tout moun ap mande chak jou, ap mande kote li pase a, finalman yo di li nan men FBI. Sa sa di w kòm ansyen polisye? Vous suivez. Kòman w te kab di m gon peyi pou sekirite peyi a depann de yon anbasad etranjè? Sa FBI vini pou l pran sèvè e bagay yon prezidan de la repiblik kote nou kab jwenn prèv e endis pou mennen l kote moun ki asasinen prezidan nou? Sa FBI ye? Kiyès ki bay FBI dwa? Èske l gen jiridiksyon? M kwè konstitisyon ayisyèn nan klè sou sa. Bagay sa yo se otorite konpetant sèlman ki kab fè yo. E otorite konpetant yo se otorite ayisyèn. Se sa lalwa di. Men de kisa FBI ye pou l gen sèvè kay prezidan, pou l t al pran yon pakèt dosye kay prezidan, pou l ap entèwoje moun, pou y ap arete moun, pou y ap jije moun? Men kisa? Mesye, depi kilè frize te renmen koukou konsa oubyen koukou te renmen frize konsa? Donk se nou menm Ayisyen, si nou vle vrèman vre, si n pa sou blòf, paske gen anpil moun ki sou blòf, y ap pale de prezidan Jovenel Moïse, se pou yo kab fè gen politik. Si gen yon eleksyon pou yo jwenn moun ki te renmen prezidan Jovenel al vote yo. Kapital politik? Yo yo sou blòf, yo pa vle jistis pou prezidan an vre. Y ap pran pòz yo te jovenelis, yo te renmen prezidan, se blòf. Se blòf. Paske yon ankèt serye pou l ta mennen, fò premye minis dalò la ta vin reponn kesyon, fò minis jistis dalò la ta vin reponn kesyon, fòk chèf polis la ta reponn kesyon, fòk sekretè deta sekirite piblik ta reponn kesyon, fòk tout moun ki te enplike nan kesyon sekirite prezidan an ta vin reponn kesyon. E byen kenbe yo, byen e poze yo kesyon, e se si yo te dwe fè l depi nan premye jou yo. Donk, ou wè nèg yo fè eksprè yo kraze yon ankèt, yo kraze tout bagay, anyen pa fèt. Alò se menm nèg sa yo ki gen soupson grav sou tèt yo, ki petèt te patisipe nan asasina prezidan an, kounye a se yo menm ankò k ap pran pòz bay prezidan an jistis, ap bay ti presyon, lè yo konnen anyen p ap fèt vre paske kle a se Etazini Damerik, tout moun yo pran yo, tout prèv yo pran yo, tout materyèl yo pran yo, remèt lajistis ayisyèn yo pou nou fè ankèt la. Alò, genyen sou pwen sa. Jis nou bezwen yon ti klarifikasyon. Talè a senatè nou te pale de Vincent, men se Solage, daprè enfòmasyon yo ki genlè relache, ki genlè pa nan prizon ankò. Men talè a, m pa konn si w te yon ti jan twouble tou, men èske Vincent vrèman li te pran kontravansyon tou? Paske Solage ta deyò tou. Wi, bon, se enfòmasyon di se Solage. Epi mwen se ke 2 nèg yo te sou wout. Bon ou konnen e zanmi, nèg sa yo zanmi lontan, yo nan tout krim, tout zak. E twa ka krim ak zak ou wè k ap fèt an Ayiti kont Ayisyen. Se Ayisyen k ap viv Etazini, ki te ansyen militè, ansyen ajan, ansyen FBI ki la a wi. Aktyèlman m ap pale avè w la, gen yon ekip anndan Palè Nasyonal wi. Sèl djòb yo, se asire yo ke sa anbasad amerikèn di e vle fè an Ayiti a fè wi. Non, non. Gon, ou di gon ekip anndan Palè Nasyonal. Ki ekip sa a? Mikro Verite. Se yon ekip mèsenè ayisyen. Des mèsenè ayisyen, ansyen militè, ansyen polisye, ansyen ajan FBI ki la. Se des mèsenè yo ye, se sa yo menm, yo peye yo pou yo fè dezòd e yo met inifòm polis sou yo. Des agents FBI ki anndan Palè Nasyonal nan moman an? Anpil ajan sekirite prezidansyèl nan anndan Palè Nasyonal la plen. Si nou mèt fè ankèt, se jounalis nou ye, fè ankèt w ap wè ke anndan Palè Nasyonal gen yon ekip ameriken ayisyen ki anndan, k ap fè tout dezòd, tout bal dezòd ke anbasad amerikèn vle fè an Ayiti. Sesi avèk konplisite gouvènman ayisyen sa a ki la a. Bon, pawòl yo anpil anpil. Avan m kite paj sa avèk ou, il y a en fait le fils du président Jovenel Moïse. La n ap pale de Joverlein Moïse ki fon sòti ki di anpil bagay, m pa konnen si w tande deklarasyon ke l fè yo, li pale de anbasad amerikèn pandan ki pa t resevwa li, de 4 è di maten pou rive 2 zè de laprèmidi ki devan anbasad la, yo pa resevwa l jiskaske se lòt demach ke li fè, li site de non, li bay de referans, li endekse de gwoup denterè. Kijan ou menm si w tande deklarasyon yo, ou gen yon kòmantè, yon reyaksyon pa rapò a sòti sa a? Bon, mwen panse ke pitit prezidan pat dwe al nan anbasad amerikèn. Se te yon erè. Tout. Li pat dwe al nan anbasad la? Li pat dwe al la. Li te deja sipoze konnen la a pa la l. Bon. Li te sipoze konnen la a pa la l. Li te kab fè wout anbasad Venezuela, wout anbasad Kiba, wout anbasad Brezil, chaje anbasad, men poukisa se anbasad amerikèn? Le premye sa n konnen enfòmasyon yo di ke se ajan DIE ki tiye prezidan. Kisa w panse yo ta pral vin pwoteje l? Nòmalman yo te dwe ba l azil, nòmalman yo te dwe ede l. Bon, son dwa. W ap sonje nèg Wikileaks la. Nan jan de ka sa yo. L al Ekwatè, Ekwatè pran l, nèg y al Ostrali, Ostrali pran yo. Gen de sitiyasyon moun ye, ou oblije ba yo azil, ou oblije sove lavi yo. Paske lavi pitit prezidan te vrèman an danje. Men sa misye bliye, misye bliye ke pèp ameriken se yon pèp fwa, yon pèp kalkilatè, se yon pèp sa l vin fè a se li l ap fè. Li fò de fòs li, li konsyan de fòs li, li konsyan de tout pwisans li. Donk pa panse ke yo ta pral vin pè pou yo ouvè pou misye. Misye te sipoze konnen la pa t la. Mikro Verite. Donk pou ou menm se pa etonan sa ki sa misye eksplike ki rive l la, se nòmal si n ap tann. Se nòmal. Bon se nèg yo k ap òganize afè yo, se nèg yo ki kapitèn ekip yo, kapitèn sistèm nan. Alò panse sistèm nan fin manje pa bò, kounye a sistèm nan pral ede w. Sitou si sistèm nan konnen ke w pa t patisipe nan kraze papa w. Bon, ba yo anpil anpil e m te byen kontan ke nou gade kesyon sa avèk ou puiske gen anpil moun ki reyaji 4 ans après l'assassinat du président Jovenel Moïse men kote nou ye se menm gwoup politik yo ki gen 4 ans de transition sa se de sa nou t ap pale talè a e 4 ans e yo kontinye ap fè e defè. E nan moman n ap pale a la gen plizyè demach, se enfòmasyon sa yo m ki n t ap pataje, fè dè analiz avèk pou n pataje avèk oditwa la. OEA nan game nan, se misye yo menm k ap avanse, ki gon plan global pou yo prezante nan 45 jou e gen anpil jou ki deja ekoule nan 45 jou sa a. Gen plizyè pyon k ap deplase, bò kote 7 out k ap rive la se pral le tour de Fritz de Laurent Saint-Cyr ki li menm ap aranje l pou l mye pozisyone l, sektè prive. Bò kote pa l, nan primati la, Fils-Aimé li menm, li Ozetazini Damerik nan moman n ap pale la, ki rankontre plizyè moun deja, pami yo le secrétaire général de l'OEA, Albert Ramdin. Donk, gen otan de lòt rankont k ap fèt ki ta vle di klè, on lòt paj pou on lòt tranzisyon avèk prèske menm gwoup yo. Ki kote w kanpe kòm aktè politik? Bon, mwen, ou pa site on gwoup. Pèp ayisyen an avèk moun ki anvi libere Ayiti pou tout bon yo. Nou pa nan bagay sa yo menm non, yo pa mete pèp la menm. Non, mwen di w lòt gwoup sa tou, li sipoze ap panse, ap prepare l tou. Paske nan tan nou, kou w di OEA, kou w di caricom, ou di Etazini Damerik. Tout se tchoul. Dayè bidjè yo, finans yo, ti privilèj yo genyen an, se paske Etazini peye pou yo gen ti privilèj sa yo, pou yo gen ti djòb sa yo. Donk lè w tande w tande caricom vin fè dezòd la, se sou dikte anbasad amerikèn. Lè w tande OEA, yo gen yo gen solisyon yo deja. Yo poko di l, men yo genyen l deja. Ou panse lè y ap rankontre ak aktè ayisyen yo, ou panse yo pran n oserye? Solisyon pa yo a pare deja? Yo gen plan yo deja, yo gen solisyon yo deja, yo konnen ekip ti visye n ye, yo konnen n pa gen vant, vant nou mou, yo konnen e sa yo vle a n ap deside l. Nou pè pèdi viza n, nou pè pèdi privilèj nou, nou renmen lè blan envite n nan 14 jiyè, lè l envite n nan 4 jiyè, lè l envite n lakay nou. Donk, yo jwe sou pè nou e sou vant mou nou. Donk, blan an gen solisyon l deja e solisyon l lan, li p ap janm an favè Ayiti. Se solisyon menm ti ekip, ti, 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 ti gang. Bon, kòman nou rive nan sa? Se menm moun sa yo ki sot ban n yon prezidans 9 manm, 9 vòlè. Kounye a se yo ankò k ap pran pòz yo pa dakò, e nèg sa yo pa ateri, ke yo pral chèche solisyon ankò pou yo ban nou. Kòm pèp, nèg la fin met dife nan kay la, n ap atann li, se li k vin ede n sove sa k nan kay la, e li k vin etenn dife pou nou. Non, se nou k pou fè sa n gen pou n fè, se sa k fè mwen menm, avèk ekip pa n, n ap pran tout mezi pou nou wè kòman pou nou fè ke sa pèp la vle a, solisyon pèp la se li k pase. De ki solisyon nou kap nou kap nou kap nou kap gade fas a sa kap vini la, sa nèg y ap òganize, sektè prive, gwoup politik, entènasyonal, ou di pèp la, ki solisyon nou kap panse? Pa bay tèt ou manti, pa gen okenn diferans ant Sensi oubyen Fritz Jean oubyen sa k te la deja yo, Edgar Leblanc oubyen nèg, tout se tchoul blan. Tout kote yo ye la paske jisteman yo se tchoul blan. Pa panse gen yon diferans ant Laurent Saint-Cyr oubyen Fritz Alphonse Jean oubyen Edgar Leblanc oubyen kòman yo rele 9 pil chat sa yo m bliye non yo. Donk pa panse gen okenn diferans nèg yo la, yo nan pòs yo ye a paske blan an vle l. Se pa pèp ayisyen ki mete yo kote yo ye a la. Se pa pèp la ki deside ki ba yo djòb la. Se blan an ki ba yo djòb la. Donk dèlò se travay blan y ap fè, se travay sektè prive a y ap fè. Sektè prive a opouvwa depi Jovenel fin mouri se li ki pran pouvwa l. Sektè prive a ap mennen. Donk ke l mennen avèk Saint-Cyr, ke l mennen avèk Fritz Alphonse Jean, se sektè prive a ki o kòmand. Kounye a la, èske kounye a la, men nan 5 mwa, yo p ap la ankò, yo pa ta sipoze la ankò, tranzisyon an ap fini, èske y ap rejenere tèt yo, èske blan ap vin avèk yon lòt fòmil ankò pou menm yo menm nan, menm ti klik la, menm asasen yo, menm kowonpi yo kontinye pran pouvwa Ayiti oubyen èske nou menm Ayisyen Nèg ki di yo renmen Ayiti yo vre semèn sa yo, èske nou pre pou nou fè sa n gen pou n fè? Se sa k fè ke o nivo de ekip pa nou, nou fè yon komite pou pale avèk tout sektè. Mwen voye dè moun al pale avèk anpil ofisye nan polis la, anpil ofisye nan lame Dayiti, anpil ofisye responsab BSAP, anpil moun nan sosyete a pou nou wè kòman nou kab met tèt nou ansanm pou n sove la Repiblik, pou n eksplike yo danje sa k ap vini an la. Sektè prive, elit pouri, anbasad amerikèn, yo tout met tèt yo ansanm pou yo prije nou, pou yo kenbe peyi a kote li a la. Èske nou menm n ap rete gade oubyen èske nou menm n ap reponn a dezòd sa a? Mwen menm mwen pwomèt e mwen di l, m ap rantre Pòtoprens. Ou wè tout tan w konn ap di m kilè, mwen mwen di w m ap rantre Pòtoprens. W ap rantre Pòtoprens? Paske sa se volonte m. O! Se yon gwo nouvèl, w ap rantre Pòtoprens, ou anonse sa maten an? Vous suivez Wi, m ap rantre Pòtoprens. Micro M ap rantre Pòtoprens e pa gen moun ki ka fè m pa rantre Pòtoprens. Jan m te di m t ap rantre Pòtoprens 6, 7 fevriye 2024, m te rantre. M te kab ret nenpòt kote pou m fè mouvman, men mwen sispèk e m konprann ke gen yon etensèl ki kote prezans mwen nesesè. Alò bon, la, la gen anpil, gen anpil, anpil deba. Bon, ou te konnen gen anpil moun ki t ap mande w sa toujou. Yo toujou di, bon, fò si Guy Philippe pa Pòtoprens, p ap gen mouvman vre, paske moun yo bezwen lidè, yo pa kwè nan lidè ki sou plas yo, lidè yo pa ka rive, bon, defèt pa ka rive mobilize yo, mizapa de kòmandan Samuel ki fè yon mouvman ki te rive mobilize anpil moun, men nou pa janm wè sa, pa gen nèg nan kapital la la ki janm fè anyen. Bagay la yon ti jan tounen yon dizèt, gon famin atè a la nan kesyon lidèchip la. Ou menm, ou deside, maten an, ou anonse l nan Mikwo Verite, w ap rantre Pòtoprens. Kisa w ap vin fè Pòtoprens, kòmandan? M ap rantre avèk yon sèl objektif, kraze sistèm sa. Vous suivez Micro Vérité. M wè si m kab bay Ayiti yon chans. M kab mouri ladan l wi paske sistèm nan fò, sistèm nan kontwole. Men omwen m ap rantre pou m di moun yo oke, kisa n pè la a? Ann avanse! Men, sèl sa m mande, m mande pèp la, jou sa a, tout moun ki pran pòz yo renmen Ayiti yo, fòk yo pile beton an tou, fòk yo nan lari a tou. Sinon y ap tiye tout nèg ki anvi batay pou li yo. Paske sistèm nan se sa l pral eseye fè, panike moun, tire anlè. Se sa k fè mwen menm mwen di tout moun, mwen di a tout moun, li nesesè pou m gen selil sekirite ke m t ap mande depi lontan an. N ap travay anpil sou li. Nou pa kab parèt lestomak nou konsa sèlman pou n bay nèg yo fizye n, kraze nou, san ke n pa kab reponn. Se yon ekip kapon yo ye tou wi. Kan yo frape n, nou frape yo. Y ap, y ap, y ap kouri wi. M ba w garanti. Depi pèp la nan bò kote, depi pèp la se pa avè yo ye, pèp la se avèk Ayisyen, pèp la mande men ki solisyon l vle, e pèp la deside pou l egzije e mete solisyon l vle a, m ba w garanti y ap kouri. Y ap kouri oubyen n ap netralize tout. Se sa pou l ye. Se oubyen yo kouri, yo remèt peyi a bay Ayisyen pou nou pran solisyon, pran dispozisyon pou nou retire Ayiti nan twou l ye a, oubyen n ap netralize. Donk kraze sistèm ou pale a, ou klè maten an li pase pa jete pouvwa ki an plas la, e ou di w ap rantre Pòtoprens pou vin fè sa. M pa, ou p ap janm ka kraze sistèm sa si w pa pran pouvwa politik la. Se apati de pouvwa politik la ou ka fè yon revolisyon. Yon revolisyon p ap janm kab fèt toutotan ou pa gen pouvwa politik. Ou ka fè yon revòlt, ou ka fache, men toutotan ou poko rive sou pouvwa a pou pran mezi pou chanje estrikti Leta a, revolisyon an poko ka kòmanse. Donk, kòm nou pwomèt yon revolisyon, li nesesè ke nou pran pouvwa a. Li nesesè ke Ayisyen ki renmen Ayiti pran. Kòman nou fè kite se caricom k ap di men ki moun ki sou pouvwa, men ki moun ki pral sou pouvwa? Oubyen OEA, oubyen anbasad amerikèn? Semèn sa, nou menm Ayisyen, se pou nou di, bon, nou vle pouvwa a, n ap pran l. Fòk nou pran l. Fòk nou pran l. Mwen menm, m ap rantre Pòtoprens. E m ap travay ak ekip mwen. Yon ekip ki trè dinamik nan dyaspora a e nan Ayiti tou. Kote n ap mete selil sekirite a sou pye. N ap fè l vin tounen yon reyalite. Nou pral mache pasifikman avèk pèp nou pou nou al retire e lave dezòd ki nan Pòtoprens lan. Dezòd ke nèg yo ap fè nan tèt politik peyi a la. Men si yo vle kounye a la tire sou pèp la, fòk nou gen kapasite, fòk nou an kapasite pou nou reponn yo. Humm. Bon. Kounye a la, senatè, sa w anonse a la, tout moun kapab tann li apre egzamen bakaloreya, epi tou nou kapab. Ap fè l pandan egzamen bakaloreya. Ayiti pa gen pou l ta bay dat nan sa Ayiti ye a la, se pa yon egzamen bakaloreya ki tèlman enpòtan, ki ka chanje tout bagay. Ayiti bezwen pou nou kraze sistèm sa a nenpòt ki lè, nenpòt ki jan. E fòk nou kraze l. Mwen anpil moun, mwen tande Telfort, mwen tande tout lòt moun, Vini fò rantre Pòtoprens. Wi, m ap rantre. Vini an tou, vini an tou, w ap fin fòme selil sekirite a avan oubyen se pandan ke w vini selil la ap monte? Non, avan men selil la prèske, selil la ap byen mache. N ap mache, nou bezwen apui tout moun, nou bezwen èd tout moun. W ap wè gon flyers ke m voye pou ou, ke ekip nou voye pou nou, kote nou mande soutyen pou nou jwenn sa n bezwen. Nou bezwen soutyen an. Li enpòtan, li ijan. Donk ou konfime fraz sa se, alò li dekoule de ekip pa w la. Vous suivez. Wi, se mwen, ide a se de mwen ak ekip mwen. E m kanpe dèyè l. Nou vrèman bezwen èd la, nou vrèman bezwen sipò la pou nou mete yon fen a dezòd sa, yon fwa pou tout. Bon, kounye a tout moun tande, tout moun tande ke senatè a deja mete yon flyers deyò, yon afich deyò. Men tout moun la, se pote sipò, se pote sipò kounye a la. Vous suivez Micro Vérité. Bon, se pa yon bagay m renmen fè, men vrèman nou bezwen sipò la, nou bezwen èd la. Nou bezwen mete nan kondisyon pou n batay pou peyi nou. Bon, e bon yon ti tan, senatè, m kwè Junior ap afiche bagay la, e ki ka pèmèt ke moun wè de kisa senatè ap pale. E Junior, ban m voye sa pou ou. Ok. Bon gade Junior. Ok. Bon, se de sa. Vous suivez Micro. Donk ou menm, ou fè anons lan ankò yon fwa maten an, fò m di w bagay sa pral fè anpil pale, sa w pale la maten an, anonse ke Guy Philippe ap rantre Pòtoprens. Dan le tan, nou sonje an 2004, alò lè Guy Philippe ta pral rantre, ta pral rive Pòtoprens, ki sa k te genyen, Vlad? E resaman avèk Ariel Henry, lè Guy Philippe fon ti pase plas Senpyè, nou wè ki sa, plas Senpyè, plas Senpyè, plas Bwaye, nou wè ki sa k te genyen. Donk jodi a, dè jou, dè zane, alò dè mwa pase, anpil reyalite chanje. Ou menm ou rive kontwole tèren an sifizaman, ou gade gwoup denterè de je yo, paske gen anpil enterè ki sou tab la, gen anpil gwoup tou k ap batay pou yo pran pouvwa. Ou mezire tou sa yo e ou di definitivman sèt fwa si ou pare, pa gen wout pa bwa, w ap rantre nan kapital la, vle ou pa. Yo pa kab pa vle, m se yon Ayisyen. M kab al kote m vle an Ayiti. M pa dwe moun nan peyi m. M kab vake a okipasyon m, men m konnen gen vagabon, m konnen gen moun y ap mete pou bloke n wout. Se sa, paske la se yon gwo batay wi ki anonse la, paske menm lapolis, menm lòt gwoup yo, paske kanmenm se frape w anonse ou pral pran pouvwa. Lòt gwoup pouvwa li menm, li pral aktive pati pa l pou l goumen, pou l reziste. Lòt moun ki petèt pa vle wè Guy Philippe ki ta pral pran pouvwa, yo menm yo pral batay. Bon, sou la Vlad, gon pil enterè an je. Donk se yon gwo konba ke w anonse la, bagay sa w ko di la maten an. Telfort m pa janm nan manti ak pèp mwen non. Ou klè sou sa. Ou swiv mwen depi 2003, 2004 chak sa m di m fè m ap fè ou pa wè m fè yo. M kanpe dèyè tout sa m fè. Micro Vérité. M kanpe dèyè tout sa m fè. M di m ap libere Plato Santral nan epòk la m libere l. M di m ap libere Nò m libere l. M di Aristide 29 fevriye ou p ap kab la. Se youn nan de a k ap kab la. Nou montre l ke l fèt. Tout sa m pwomèt, mwen, mwen respekte l. M pwomèt m ap vini e m pwomèt m ap pral fè kout ke kout tout jan W ap vini. pou m pran pouvwa a. Ok. M sonje dènyèman, m sonje dènyèman, senatè, e jan w te pale, kòmsi m ta ka di w gon retisans, moun yo genlè pa kwè nan selil sekirite a, yo pa vle vini. Men kounye a la, anpil, anpil evolisyon fèt pou lenstan. Tout polisye dakò avèk vagabondaj k ap fèt la non. Pa panse ke tout militè dakò ak dezòd k ap fèt nan peyi a non. Gen anpil nan yo tou k ap tann yon chanjman wi. Yo p ap pran chans. Yo pa pral riske tout sa yo genyen pou yon bagay ki se yon jwèt. Men lè jou batay la kòse vre, gen polisye se nan do pèp la l ap vin kanpe avè nou pou l batay avè nou. Gen militè k ap vin kanpe avè n pou batay avè nou. Bon! Pa panse ke jan yo konn di l majorite polis pa bon. Se pa vre. Se pa vre, gen anpil ki bon, gen anpil ki vle chanjman. Yo jis poko jwenn fòs pou yo fè sa yo fè a, pou yo pran desizyon pou yo pran, pou yo janbe le Rubicon. Nou menm n ap vin ba yo opòtinite pou n di yo, bon oke, si w vle vrèman vre batay pou Ayiti, jodi a se lè pa w pou ranje w dèyè pèp ou. Se di w ap di la antre lè lin, ou gen anpil polisye avèk ou nan moman an? Egalman sòlda? Se yon kòmandan lapolis mwen te ye, ou panse m p ap gen polisye avè m? Se yon kòman, se fòs ame Dayiti ki te ban m bous al etidye an Ekwatè, w panse m p ap gen militè avè m? Mèsi anpil.